Salut, salut tout le monde. Non pa m se Jean-Marie Papin, James Papin. Moman sa rele youn sipòte lòt. Se pa yon show, men pito se yon moman kote ke nou pral fouye pou nou kapab pote lakay ou pou ou des enfòmasyon ke petèt ou genyen deja e oubyen petèt ou poko genyen. M pa konnen si w te konnen sa pa gen lontan ke Mistè Diven sot fè sòti albòm li. Dènye albòm Mistè Diven an dat. Sorry. Pou mwen menm, Mistè Diven bay yon albòm. Mezanmi, avan m pale de albòm Mistè Diven, ban m rele mesye yo tande, paske tèlman gen enfòmasyon ki pou bay sou albòm Mistè Diven an, m pa kwè ke m ap an mezi pou m pale de albòm sa. Albòm sa tèlman bèl. Nou avèk mesye Ricardo. Ismaël? Ismaël, yeah. Ah, e menm nou menm. Granmoun, sa k ap fèt? Jim Babin nèg anfòm, gras a Dye, nou ap frape, e nou anba zèl Kris la. Nou konnen ke nou fèk sot fè yon bèl, bèl, trè bèl vant siyati la. E pou mwen menm, albòm Mistè Diven an, mezanmi, Han! Ou wè m pa menm fè djòlè. Bon, anpil moun di m, yo souvan di m, Isma, yo souvan di m, yo souvan di m se yon nèg ki djòlè. M resi jwenn yon bagay pou m fè djòlè pou li. Ou bay verite. Kòman vant siyati a te pase? Monchè, m ka di, m remèsye Bondye paske se yon defi, malgre Ayiti, jan w konnen Ayiti pa fin oke, men Bondye te di l t ap, Bondye te kanpe avèk nou, e vant siyati a se te yon trè bèl vant siyati, e jodi an la, anpil moun t ap tann albòm Mistè Diven an, e moun yo te pwouve lanmou yo e pou gwoup lan, e anpil moun te deplase, yo te vin achte albòm nan, donk se m ka di ke Bondye fè gras, Bondye fè gras. Isma, pou nou bay pèp la yon albòm nan nivo sa, ki mizisyen ki travay sou albòm sa? Ok, nou genyen evidaman mizisyen Mistè Diven yo, men nou genyen 2 lòt mizisyen tou ki envite sou albòm nan. Men m ap pwofite di w ke albòm sa a li fèt nan 3 studio. Nou gen mizik se nan Mistè Sound e ke Jean Baptiste Marcellus, m pwofite remèsye li, Frè Ti Frè. Nou gen Joe Frè Ti Frè! Ki gen Frè Ti Frè. Epi nou gen Joe Records tou ki travay sou albòm sa. Epi anfen nou gen Zizi One, Maestro Zizi One ki yon gwo bout gason ke m pwofite salye ki fè yon trè bèl travay sou albòm sa. Donk nou gen anpil lòt mizisyen ki envite sou albòm sa. Nou gen menm jan nou gen anpil atis ki bay vwa yo. An gwo, se yon albòm ki fèt nan 3 studio sa yo. Èske se Zizi sa m konnen an e Livenson Désir ki te chante nan Mahanaim? Non, non, se Nicolas Elysée, donk non se. Woy, m tonbe fò granmoun! Ou tonbe fò. Wè rezon ki fè m rele w la? Bòdè, si m pa rele w, m ap pale a Wouzèl, Wouzèl di, bòdè, m konnen w se yon nèg ki ka di nenpòt bagay nan show a, rele nèg yo! M pwofite salye Roosevelt Jean Noël, e tout moun konnen ki se Maestro Mistè Diven, ki toujou rete Maestro Mistè Diven, m pwofite salye li. E efektivman, Ti Rose gen rezon, se Nicolas Elysée, nèg Kafou, e Zizi gen plis ke 9 an avèk nou nan Mistè Diven, e se yon. Monchè se yon benediksyon ke Bondye voye pou nou nan gwoup la e m pwofite salye li menm avèk tout fanmi li e monchè daprè sa misye te rakonte nou se alò non Ziziwonn nan te sòti depi lè l te legliz li te konn ap jwe lontan donk mizisyen yo te ba li li epi depi lò misye kenbe non an men se Nicolas Elysée e se misye chante se aranjè se pwodiktè e monchè se yon gwo bout gason. Se yon bon bèl vokal, bon bagay, bon mizisyen. Kounya pale m de kibò n ap jwenn albòm Mistè Diven sa. Paske m tèlman fè djòlè pou albòm sa, m panse ke tout moun ta dwe tande albòm sa. Tout moun ta dwe tande albòm Mistè Diven sa mezanmi. Monchè, si w pèmèt mwen, non emisyon an, m pwofite felisite w pou gwo bout travay sa ke w ap fè a, e se jan de moun tankou w, depi lontan ou te toujou konn ap sipòte. atis evanjelik yo. M raple mwen lè te konn gen kanpay kanpe, Mistè Diven se pami gwoup ki te benefisye nan al jwe nan tout pwovens yo. Li te konn 6 è di swa, bis vin pran nou bò stad la pou nou ale Okay. Donk m pwofite di w mèsi tou si Mistè Diven ka la jodi an, ou kontribye anpil. Donk pou m retounen sou kesyon an, y ap jwenn, alò nou ka di ke albòm nan disponib sou tout platfòm nimerik, sou tout platfòm yo, e CD Baby, iTunes, y ap jwenn li, y ap jwenn mizik, y ap jwenn mizik yo disponib sou tout platfòm yo, e nou envite moun yo pase e al achte albòm nan, ankouraje travay k ap fèt la, epi si w an Ayiti, e apati de semèn sa la, byen antandi w ap jwenn jump yo. Paske se sou kle usb nou mete li, wap jwenn li nan men chak manm gwoup Mistè Diven, an atandan nou pale avèk plizyè pastè poun ka di yo men ki men nan ki legliz, men ki kote yap ka jwenn li, men pou le moman yap jwenn li disponib sou tout platfòm nimerik yo epi nan men manm Mistè Diven yo. Ok. Ou konnen kisa m renmen nan Mistè Diven? Mesye, nou, se kòmsi nou vwayaje nan plizyè jenerasyon. Nou soti nan Ebenezer, Julien Janvier, Jean Marie Papin, Alabanza, kòman rele ankò, vin tonbe nan Frè Gab, Peterson Saindy, oh non, Peterson Saindy la lontan mezanmi. M pa ka lage bagay la konsa. Eben! Isma, ba yon dènye mo, ba yon dènye mo, paske e pa ou sèlman, m pral rele Akela la. Monchè, mwen remèsye w pou bèl travay sa ke w kontinye ap fè a. E nap di jan ou rele emisyon youn sipòte lòt, menm jan ou rele m nan ou pral rele Akela, donk se sa kap pèmèt ke jodi an la ou annik pale la epi sa pral fè anpil moun al tande albòm nan, paske se Jean Marie Papin kanmenm ki pale, donk depi Jean Marie Papin pale sa pral fè moun yo. Wap fè m timid, wap fè m timid. Nou di, nou di w mèsi pou sa paske ou toujou pa sèlman kanpe avèk Mistè Diven men ou toujou kanpe avèk tout moun nan sektè a k ap fè yon travay ki pozitif. Mèsi anpil e n ap di tout moun kontinye sipòte Mistè Diven. Mistè Diven se yon ministè diven li ye. Mèsi anpil frè m. Eben frè m, mèsi enfiniman le fèt ke w te aksepte. M konnen lè m te rele w la ou di m e manje w pral manje, ou pa manje depi m. Se tout plezi a ete pou nou. Mèsi man, mèsi pou sipò la. Di frè ti frè mwen m pa tande l tande. M ap di l sa pou frè m. Dakò brother pa m, Bondye beni w. Anfòm, anfòm, Bondye beni w tou. Alright. Ya, la familia, se konsa cho sa rele, youn sipòte lòt. Kounya la, m pral eseye rele de Akela Dorvil paske mwen konnen ke Akela gon gwo pwogram ke l ap fè le 17 desanm, kote ke Roosevelt Jean Noël y ap onore, y ap onore Roosevelt. Tann, tann m yon segonn mezanmi. Ban m rele Akela. Siri, call Akela Dorvil. Call Akela Dorvil. Calling Aquila Dorvil with WhatsApp. Yes, sir. Men, mezanmi. Oh, Bondye. Mesye Akela, ou non, ou an dirèk la, nan show ki rele Youn Sipòte Lòt. Ou tèlman banm enfòmasyon maten an, m pa ka kenbe tout enfòmasyon, m te oblije rele w an dirèk nan show a la pou w pale. Ok, nou konnen le 17 si Dieu veut, Sendomeng pral tèt anba. Klè, paske nou gen yon gran ki ap travay e depi dè dèzane nan sektè evanjelik la, bon, ki fè enpak li non sèlman nan mond evanjelik la, men nan mond sekilye a, e ki frape lemond antye atravè travay ke l fè. Ofèt, nou aprann apresye moun ki fè travay yo. Bon, nou kòmanse avèk yon grenn. Pa di m ou pa konnen ke Jean Marie Papin se yon gran ki fè non li, non sèlman Roosevelt Jean Noël, Jean Marie Papin, nou genyen Julien Janvier, nou gen Pastè Muscadin, nou gen anpil atis ki fè non yo nan sektè evanjelik la, ki make nou atravè mizik li. E nou pa ka di Lo Charem yon moun, yon moun konsa ou pa konnen li. Ofèt, gen de travay ki fèt nou pa ka kite yo pase e pou nou menm pou nou pa onore moun sa, apresye yo, montre ke yo enpòtan, paske ban m di w klè ke Roosevelt Jean Noël se yon ikon vrèman klè ke ki te yon modèl pou mwen e jiskaprezan se mizik li m te konn ap tande dans le temps, Ephésien Louis ki te kòm des modèles pou mwen e lè m ap tande mizik moun sa yo ki te enspire m kontinye travay e nou te di tèt nou, nou pa ka pase sou silans avèk gran travay sa yo paske gen anpil ladan yo ki tèlman pa jwenn ankourajman ki konn vle bay vag men lè nou montre yo ke yo enpòtan konsa, sa se yon ankourajman anplis pou nou kontinye avanse ansanm avèk yo. Yes. Ok, le 17 si Dieu veut, nou konnen Roosevelt Jean Noël ap avèk nou Sendomeng, kote ke pral gon konkou de mizik tou. Wi, genyen de talan ke nou dekouvri nan sektè a, non sèlman ki se ayisyen men ki se dominiken tou, ki sitou patisipe nan konkou sa, ap gen grand final la k ap fèt sitou nan grand aktivite sa, tapi wouj, red carpet. Mezanmi ooh! Mwen menm mwen konnen ake la, mwen, kite m pale. Let me pale. Kite m pale. Mwen konnen Akela depi lontan. Akela poko janm fon bagay poul pa de wo nivo. Akela envite m Ayiti pou m vin wè l sèlman mezanmi Akela resevwa Akela resevwa m tankou prens. M gen enpresyon se ba la sèlman k pa se kouwòn nan sèlman k pat nan tèt mwen. Ake Ake aprè aprè Roosevelt ki lòt atis k ap fè pati de pwogram sa? Jan nou di li ap gen final la, ap gen dòt atis ayisyen e dominiken k ap chante nan jou a, men pou aktivite aktivite pou onore Roosevelt lan se mwen menm Aquela Dorvil e n ap genyen ansanm avèk nou tou yon bèl vwa ki sitou make e peryòd la sitou nan Santo Domingo, yon talan ke nou dekouvri e ki ap ansanm avèk nou tou, ki se Carmela Angel ki ap ansanm avèk nou. Fò m di w, yon bèl sipriz tou. E nan bèl aktivite sa, e gon yon bèl mizik ke mwen menm avèk Carmela e nou gen pou nou sòti, n ap choute videyo sa nan aktivite sa. Waww! Mezanmi se sak fè show sa rele youn sipòte lòt. Sa vle di ke ou pral konn yon seri de bagay ke ou pa tande. Ou wè si m pa te la kilè la m pa tap janm konn bagay sa. Ou pa tap konn. Ou ta pral pran ou ta pral pran sipriz la pandan ou rive nan aktivite a. Bondye, Bondye fè mwen menm m pa jan de nèg ki pran sipriz paske m tèlman fouyapòt. M tèlman fouyapòt granmoun fò m ta konn bagay sa avan. Klè. Ok, se konbyen kòb antre a? Antre a se 1000 peso e vip 1500 peso. Tankou yon nèg tankou Wesly Saint Fleur ap vini, yon nèg tankou Carl Foster ap vini, nèg sa yo y ap peye ameriken oubyen se menm peso a? Monchè, moun sa yo tèlman gran, yo tèlman fè travay ki make jenerasyon sa, moun sa yo e nan vip y ap ye, vip klè. Ok, ok, ann fon, ann fon, bon, n ap retounen sou pwogram nan, paske pwogram sa se li menm ki aktyèl kounya. Pale pou mwen an pwodiksyon, nou konnen ke w ap fè yon gwo travay nan Sendomeng kote w ap sipòte yon pakèt timoun. Èske timoun sa yo se yon seri de timoun ki Ayiti oubyen se timoun ki Sendomeng? Fò m di w, pandan w di pwodiksyon Pale pou mwen, e nou gen pwodiksyon Pale pou mwen, nou genyen fondasyon Pale pou mwen. Pwodiksyon Pale pou mwen bò kote pa l ki genyen anpil talan ke nou dekouvri, nou akonpanye e depi le tan, Finette Pierre se youn nan benefisyè yo, e Lovenson Clerveau, Bethenson Constant, e Binelson Delva, se de talan ke nou te bay bakòp, nou gen anpil lòt toujou, e Liliane Oscar. Nou te bay bakòp pa nou nan pwodiksyon Pale pou mwen. Men Fondasyon Pale pou mwen bò kote pa li menm li asiste timoun yo nan pou yo vini des adultes responsables nan nivo edikasyon. Nou akonpanye nou gen des pwofesè ki akonpanye timoun sa yo pou nou nan Lagonav. Palma, e nou ede yo nan sèlman nan edikasyon, nan lekòl la, e nou genyen de medsen ki akonpanye yo pou nou tou nan nivo sante. e nou sitou akonpanye yo tou e nan nivo alimantè. La pou nou di w klè ke nou gen dè e dè pwojè ke nou akonpanye timoun sa yo e ki sou pe zanmi yo gen pou yo idantifye, paske lè w di Fondasyon Pale Pou Mwen, se yon konsèp ki n ap travay sou li pou nou genyen yon sant dakèy ki ap genyen non sèlman ki ap genyen non sèlman lekòl la, e ki ap genyen yon sant sante, ki ap genyen pak de jeu, ki ap genyen anpil bagay pou timoun yo epanouyi yo, pou yo kapab vini des adultes responsables. Ok, ake èske, bon, pou fè yon bagay nan nivo sa a, se oubyen w miltimilyonè deja, oubyen w gen gwo bout sipò. Ban m di w klè ke lè nou t ap lanse pwojè sa a depi 30 out 2019, e nou te apèn fete katran anivèsè fondasyon an, e 30 out 2019, 30 out 2023, nou te fè nou katran. Lè nou t ap lanse pwojè sa a, Papen, se avèk les moyens du bord, les moyens personnels nou. E ban m di w, ban m fè w yon konfesyon, e bagay mwen pa fè pou ni pitit mwen, ni pou fanmi m, mwen t fè l pou nou te lanse pwojè sa yo. N al nan yon mikwo kredi, nou fè yon prè. Ou konn tande lè y ap di andeyò moun yo, y al pran yon ponya. Yo vann kochon, yo vann kochon kreyòl yo. Ah, ok. Yo vann bèf yo. Yon ponya pou nou kapab te ka peye pwofesè yo pou premye ane nou te lanse pwojè a avèk timoun yo. Nou pa t janm genyen jiskaprezan yon bayè de fon ki kanpe ansanm avèk nou. Se mwayen pèsonèl, zanmi ki konprann travay la, kèk pastè ki konprann, ki kreye dè aktivite, ki fè konsè, ki fè dè evenman pou nou e rantre minimòm yo pou n ka kenbe, non sèlman pou n peye pwofesè yo, pou n achte medikaman pou timoun yo, pou n achte rad pou yo, materyèl eskolè, kaye, valiz, plim, kreyon, egizwa, tout sa nou kapab, e anpil lòt zanmi ki konprann travay nan nasyonal, entènasyonal, ki dakò mete men ansanm avèk nou, ki fè nou kapab kenbe jis kounye a. Fò n di w, Papen, gen defwa nou gen pwofesè yo nou poko ka peye yo a tan e yo konprann, nou vle pran plezi nan pandan ou banm chans lan remèsye pwofesè sa yo malgre lè fèb mwayen yo konprann se yon konstriksyon kominotè ke nap fè e yo bay patisipasyon pa yo, medsen yo ki dakò mete men ansanm avèk nou ki dè medsen kalifye kap travay nan lòt lopital men ki dakò bay apò pa yo, Adnel Dorvil ki se administratè Fondasyon sa anpil moun nasyonal entènasyonal ki met men ansanm avè nou, nou vle pran plezi pou nou remèsye moun sa yo. Ok, e si yon moun te nan dyaspora a oubyen an Ayiti ta vle sipòte Fondasyon Pale Pou Mwen, kòman l ka fè di nou? Nou gen plizyè fason yon moun kapab fè sa, e paske nou bezwen sipò non sèlman an nati, an espès. Gen moun se materyèl eskolè yo bay, gen moun se manje yo bay, gen moun se rad yo voye pou timoun yo, e gen moun tou se lajan yo voye. Fèb mwayen ke yon moun kapab patisipe l ap itil pou kapab kenbe ansanm avèk timoun yo. Yon moun kapab voye lajan swa pa transfè sou non Aquela Dorvil, e pou omwen nou kapab kenbe avèk timoun sa yo nan gran travay sa ke nou kòmanse deja. Yon moun kapab rele nou oubyen ekri nou pou kapab gen plis enfòmasyon nan 8 29 965 44 87, 8 29 965 44 87. E pa sou radyo ye, ou pa byen di l 20 fwa, n ap ekri l. Ok, ok, pou nou retounen sou pwogram 17 la, pou nou retounen sou pwogram 17 la, e èske, kòman, kòman, kòman n ap resevwa Roosevelt Jean Noël nan Sendomeng? Kèt, m pa, gen de bagay nou te anvi kenbe yo kòm sipriz, men kèt, Mwen di w se ti landeng mwen ye bòs. Ou konn se ti landeng fò ye. Wi a pòt, la fò w pale san w pa ta dwe pale. Fò m di w, depi nan èpòt la, depi nan èpòt la, ap gen yon ekip ki al resevwa Papen. E premyè rankont. Roosevelt li ye, e pa Papen mon. Ah, genlè pwochen e Papen. Ou Bondye oh. Ou, alelouya, genlè pwochen e Papen. Pou n pral resevwa, bon, pou Papen pa ka pa la, e pou montre w Papen pa ka pa la, wi. Wè, pandan w ap di Papen pa ka pa la, mezanmi, depi plis ke on mwa edmi, m annik fèk tande pwogram nan, mwen di Akela, monchè m ap fè tout efò m, fò m la nan pwogram sa. Men, m tèlman chèche sponsor, soulye m fini, sandal mwen fini, tenis mwen fini. Ban m lanse, ban m lanse, ban m lanse bagay la pou ou. Lance toi, lance toi, lance toi, baby! Si gen moun k ap tande, si gen moun k ap tande la ki vle peye biyè davyon pou Papen kapab vini nan pwogram nan 17, silvouplè, fè sa pou nou. Paske nou gentan gen kote pou Papen desann nan, se biyè davyon k manke. Oh, Bondye! Wè, men, mwen, kòmsi, mwen resevwa l o non de Jezi. Ok. Pou m kontinye di w ke depi nan èpòt la nou pral resevwa li, e nou ap gen yon an prelid, yon kòktèl, yon kòktèl. Roosevelt pa ka bwè non, Roosevelt pa ka bwè. Pou Roosevelt, non sèlman pou Roosevelt avèk medya, Roosevelt avèk medya yo, ki ap ansanm avèk nou, pou nou resevwa Roosevelt nan dimansyon Roosevelt. E fò m di w, jan bagay sa prepare a, dimansyon l ap prepare a, e si yon moun rate l, w ap di kèt, poukisa yo pa, poukisa yo pa t gentan di m e konsa l t ap ye pou m te la? E mwen menm, wè mwen menm m ap di, E moun ki sipòte, ki sponsorize Papen pou l desann Sendomeng lan, l ap gen yon pwomosyon 3 mwa nan show sa. Sa w di m la? A! Bon, ou konn, ou konnen m konn bay manti. Ban m gade kamera a pou m di sa. Sponsò ki aksepte sponsorize, gade, sa rele, sa rele pleonas. Sponsò ki aksepte sponsorize Papen pou l desann, pou l al nan show sa k ap fèt le 17 desanm nan, l ap genyen 3 mwa de pwomosyon nan show sa ki rele youn sipòte lòt. Ou mèt di dènye mo frè m. Yes. Byen, byenveni avèk moun sa ki pral benefisye gwosè bagay sa, gwo sponsoring sa, li pral pote e ki pral benefisye vrèman piblisite. Mwen menm, mwen m deja youn nan moun ki pral ede moun sa tou, paske tout sa Papen pral lage yo, mwen m ap pran yo mete sou tout paj mwen. Yes. Antouka, ok, dènye mo w, dènye mo w, paske se pa nan radyo Enèji ou ye la, fò w ale. Mèsi avèk Jean Marie Papin ki te ban m chans pale avèk zanmi yo. Nou konnen, e jan m t ap di li o debi, e gen anpil moun ki ap fè gran travay nan sektè a, nou oblije apresye travay sa yo pou ankouraje yo, pou montre ke gen moun, gen moun ki konn panse ke gen moun ki p ap gade yo. Men fò n di yo ke menm jan avèk Roosevelt Jean Noël ki benefisyè de. Gen moun k ap panse de yo. Gen moun k ap panse avè w, gen moun ki renmen w. Menm si w wè gen moun ki pa janm rele w nan telefòn pou di w sa, men gen anpil moun ki renmen w e apresye travay ke w ap fè a. E y ap rive sou ou kanmenm e nan yon fason oubyen yon lòt, y ap montre w jan yo renmen w e apresye w. Mèsi Papen ki te ban m chans lan. N ap raple nimewo telefòn si w ta vle bay yon sipò oubyen parèt kòm sponsò pou aktivite sa a k ap fèt 17 lan, ou ka ekri nou oubyen rele nou nan 8 29 965 44 87. Ebyen ok la, mèsi enfiniman paske fòk nou kouri avèk show a, paske show a li pa show paw li ye. I love you my man, God bless you, depi nou jwenn depi nou jwenn sponsor a nap debake an panpan. Yes sir! Dakò brother pam, Bondye beniw. Alright. Bon mezanmi se pou sa show sa ye, se pou sa jan w wè l la e konsa l ye. Nou fè show a kri, gen moun ki pral di men poukisa w pat konekte telefòn nan, nou just vle fè yon show a di se sou entènèt ou te ye, se sou yon Facebook live ou te ye. Alò nou vle fè yon bagay ki diferan just pou nou sipòte e kominote sa evanjelik la bon se pou sa Bondye voye nou. Alò se konsa show sa ye mezanmi, ou menm ki ta vle patisipe nan show sa, menm jan avèk Aquela Dorvil, menm jan avèk notre frère Roosevelt Jean Noël, Mister Divin etc. Just rele nou nan 3 47 59 57 53, son show ki kru, pa gen oken detay de sipèfisyèl ladann, jan w wè l la e konsa nap fèl, show sa rele youn sipòte lòt. Non pa m se James Papin. God bless.